Frè m, sa k gen la menm? Oh, sa bon la bèl. Ki patnè nou la, papa? Monchè, patnè w gen pwoblèm. Ah, kòman? Ki pwoblèm ou gen? Madanm ou kite w menm? Wi, madanm mwen te kite m, monchè. M t ap jwenn yon lòt fanm. Ou chaje fanm. Sa m konnen. Yon flannè tankou w, ou pa ka pa chaje fanm. Yo, m bezwen ougan, men. Ou bezwen ougan? M ap ba w sa sou de ti chèz, monchè. Oh. Yo, ou gon ougan bò isi an, pa gen maladi l pa trete non, frè. Monchè, e Bondye fè m te pase la, menn. Monchè, monchè, san pran tan baz. Ann ale, ann ale. Eksplike pwoblèm ou, lè w rive w a eksplike ougan, papa. Ann ale, papa. Oh! Asosye, asosye, o frè mwen. Asosye ou te pase mal ase, ou di w anvi wè m, pou wè kòman mwen ye, ma rele lwa rasin yo. Ma rele lwa mapou yo, ou di w gen bezwen m, nan boutèy Florida. Sa ki pa vle wè mwen, yo mèt fè sa yo vle. Anye, anye, ou di w gen bezwen mwen, nan boutèy Florida sa. Sa ki pa vle wè mwen, y a voye m nan mache la. Lakou gerizon. M ta swete sa. Pa gen moun ki rive la pou yo pa jwenn gerizon. Papa! Mwen gen moun pou ou wi, papa. Gason m, silans! Kay la pa dous non. Hey, hey! Hey, hey! Sa k ap pase isi a konsa? Twòp dezòd! Hey! Met gason sou ou, pitit. Hey, hey! Met gason sou ou, pitit. Ay. Mesye. Nou mèt poze nou la, mesye. Ay. Pitit madanm nan gen pwoblèm. Ou wè isi a la moun pa pale. Depi lè w ap antre a nou wè tout pwoblèm ou. Gen madanm ou nèg w al ladann. Gason m e sou bonis w ap viv la. Ou ka trete. Sa mande anpil sakrifis. Gen bagay ki pral di la k ap fè kè kontan. Gen nèg tou ki ka tris. Lakou a gen danje. Èske w konn pi bon patnè w la? E misye k mennen w la? Men gason m. Ou wè pou trete. Gon dènye espwa. Fò w koupe madan zanmi w lan. Oh. Madanm mwen. Jan w tande a gason m. Non papa, papa, negatif, negatif, m pa t voye misye nan fanm, misye pran tenten, misye ap mouri, si se pou mwen fyèl ou te mèt pete wi papa. Bon patnè w la menm. Patnè m devan madanm mwen. Mesye, silans! Isi a pa konn gen diskisyon. Madanm mwen, fanm, fanm. Bagay ki gade w. Si w vle sove lavi zanmi w lan. Non, si fyèl misye mèt pete papa. Papa m gen respè pou ou wi papa. Men madanm ou devan madanm mwen m pa nan jwèt non papa. Mesye, kè m fè m mal pou nou. Papa, pa gon lòt bagay ou ka fè? M sot di w li deja. Madanm mwen rayi w wi. E sou bonis w ap viv. Lavi w pa depann de ou ankò. Zanmi m dezole. Li depann de madanm zanmi w lan si yo vle a ba w lavi. Ou oblije fè yon bagay pou mwen menm. Zanmi, negatif, pa gen okenn bagay m pral fè pou w. M te voye w non, m te voye w. Mesye silans! Si se pou mwen fyèl ou te mèt pete la. Pa bagay ki gade w. Silans! Isi a pa konn gen pale anpil m di nou. Ha! Mesye, pa bezwen kòb nou. Nou mèt ale! Paske gwo bò an vakans la. Ha! Jan m di nou an. Gade gason m. Yo pa ba w 2 jou non. Si se pou mwen papa. M pa kwè w aprè 2 jou non. Depi nan premye jou an sa. W ap tande lanmò an papa. Madanm mwen an. Ay. Cheri! Bebe! Oh, sa w genyen ou bèl konsa? Ou pa soti, baby? Non. Fanm nan bèl! Cheri, jan w ap fè la, ou pa pran lari la? Ki bò sa? M deja gon tèt fè mal la. Monchè, ou pa la. Cheri, m gen bagay pou m rakonte w. Cheri, byen sensèman, m renmen w anpil. E jan m ap gade fanm sa, sensèman, lè m te chwazi w la, m te jènjan tout bon. Ou konn sa k rive cheri? Se bon zanmi m nan ki wi. Misye di m li gen. Ki wi, ki wi, sa m konnen an? Sa w konnen, monchè. Misye di m li gen pwoblèm. Misye di m li bezwen ougan. M al mennen l kay ougan. Sa k plis etone m nan, se paske ougan di pou l jwenn gerizon, fòk li kouche avè l. M etone, m di kòman sa? M di madanm pa m nan fanm ki sensè ansanm avè m ki fidèl. Antouka cheri, mwen menm, desizyon pa m se pou misye mouri. Kòm ou menm, m pa konn desizyon pa w, m pa konn sa w ap fè. Mwen menm, si se pou mwen, se pou mwen pou mouri. Cheri, pa di sa. Non, fanm pa m. Antoulèka, m pa p foute m nan bagay sa, paske zanmi m pa konnen sou ki kè di, si w ap kite l mouri ak si w p ap kite l mouri. Non, pou madanm mwen cheri, misye te mèt mouri. Antouka, ou kapab pran desizyon, kòm se ou menm ki mèt lavi w. A men cheri, lè w di m ka pran desizyon, m ka bay ti bagay la pou l pa mouri. Ou gen lè w pi ba li. Non cheri. M pa ta kwè sa non. Non cheri. Nayou, m renmen w anpil. M renmen w anpil tou. Dakò papi. Oh! Sa pou sa ki ri fè l? Antoulèka, ban m rapèl lan kanmenm. Alo? Wi. Sa w di m la? Ki mouri? What? Men kaka. Antoulèka, anben ok dakò. Mèsi. Alon kite mesye. E mwen koz lanmò sa wi mesye. Ah, de tout fason, m pa tap ka bay Kiwi kouche madanm mwen menm non. 10 000 fwa l te mèt mouri, li remouri ankò. De tout fason, m pa ka kenbe pozisyon sa. Fò m di madanm mwen sa menm ke m pa vle. Cheri! Bae! M pale w baby. Ah, gen tristès, bagay yo rèd. Sa ki la cheri? Cheri, men sa Kiwi sot rele m la li di m ke Kiwi mouri wi. Oh! Cheri, ou mechan. Ou kite Kiwi mouri vre, zanmi w lan wi. Oh, an fò m te kite l dayè w? An pou sa w kite l mouri pou bagay li konn abitye fè m?